Diasha fè konnen ke zen an benefik pou ni li menm, ni madan Jacob. Paske madan Jacob pa te gen limyè sa sou li menm, li t ap fè zen an avèk yon lòt moun, li pa t mache konsa. Men, kon li foure bouch ladan l, enben, zen an eksploze. Sa vle di li bay madam nan limyè. Donk, sa se sa Diasha di, men nou menm, m pa konnen èske nou panse menm jan avèk Diasha. Donk, se sa li menm li di. An nou koute Diasha k ap mete koze atè. Bonsoir tout le monde. Mwen vle fè videyo sa jan m te fè pòs la pou m di nou konsa ke si on moun deside atake demwazèl lan se pa sou responsabilite m. E ni tou moun k ap pouse l devan, k ap di nou nan do l, nou renmen l yo, manti, s on bann ipokrit nou ye, nou just ap mete l devan nou vin kache dèyè do l pou nou fè ti grenn views nou. Of course mwen bay demwazèl la limyè. Demwazèl la te gen plis ke 2 jou l ap fè zen ansanm avèk E Mia l pa t soti la rive la. M nik pale nan bagay la l vin pran lòt anplè. So mwen pa gen pwoblèm avèk sa. Demwazèl la pa gen anyen li di ki blese m. Ok? Li pa rantre nan pèsonalite m, bon de tout fason li pa konnen m. Pa gen anyen nan sa l di yo ki pa t sou rezo a deja. Sa vle di li entèprete sa l tande. Ok? Sa vle di anyen l di pa deranje m. E mwen menm tou mwen te antre nan zen avèk objektif mwen pou mwen lage espesyal pou m vann pwodui m. Gras a Dye, m konprann, zen an benefik pou mwen. Men anplè mwen wè bagay la ap pran la, nou arsele nou vin ap arsele l nan limit la non. Li pa t janm sa. E se te pa t janm entansyon m tou. Li vin reponn mwen, e mwen vin reponn li bak, bagay la nou youn ap tak pou tak. San ke pa gen twò bagay pèsonèl ki vin repete. Men vin rive nan limit kote de moun ap voye dè enfòmasyon ban mwen, e enfòmasyon pèsonèl, kon pakèt bagay la, E pa paske m ap di, oh, gen moun ka di, oh, kilè m te konn gen sekrè pou moun konsa, e m ta lage yo deja. Nou renmen wè bèl mèvèy. Nou renmen wè denigreman. Si demwazèl la te gen yon pwoblèm pèsonèl avèk mwen, pa gen sa yo voye ban mwen, m pa t ap pibliye yo. Pa gen sa yo di m, m pa t ap di yo. Men akwa bon pou m ap fè sa pandansetan li pa janm gen yon pwoblèm pèsonèl avèk mwen. Depi bagay la sou rezo, li pa prive. Demwazèl la poste relasyon l sou rezo, se paske li bezwen avi. Tout sa w ekspoze se paske w bezwen kòmantè. Si w pa bezwen kòmantè w ap gade l pèsonèl. Pou moun k ap di moun antre nan vi prive l yo, non. Pa gen moun ki antre nan vi prive l. Kounye a sa li menm pou l mete moral li strong, pou l mete l an motherfucker, epi pou l konbat ansanm ak sa k ap di yo. Men lè w vle yon bagay rete prive, ou gade l pèsonèl. Depi w mete l sou TikTok, Facebook, menm sou stati ou mete l, li pa pèsonèl ankò. Se sa k rele rezo. Alò mwen te bay avi pa m pou pèsonèl pa m. Kounye a mwen obteni sa m te bezwen an, That's it, case close. Mwen pa arsele demwazèl la. Li di m, mwen di l. Li pa blese m, m pa blese l tou. Lè m ap gade istwa demwazèl la, pakou l, sa y ap di m, kanmenm li s on timoun ki strong. Si l kapab sibi tout bagay sa yo. Li kanpe la, li s on timoun ki strong. On timoun 2004, mwen menm timoun 1900, m pa wè enterè pou m kanpe zam, zam, zam nan kò l. Nou konnen se piblik la ki gen dwa pou jije. Nou menm n a va di kisa nou panse. Mwen sa ke m apresye nan sa ke li di, se ke depi yon moun pa vle moun pale de yon sijè, ou pa mete l sou rezo. Depi w mete l sou rezo, nenpòt moun ka pale sou li. Se sa k fè, yon moun ki gen madanm, pitit, etc., depi w pa vle moun pale de li, pa mete l sou rezo sosyal. Paske depi w mete l sou rezo sosyal, li piblik, nenpòt moun ka pale de li. Donk, e nou panse nan sans sa li gen rezon, men gen bagay li di tou ke ou menm tou ou ka pa dakò menm jan mwen menm tou m gen rezèv sou kèk bagay li di. Donk, à vous de jouer. Pa bliye subscribe, abòne avèk chanèl la e pataje pou plis moun ka wè videyo yo e n ap kwaze nan yon lòt videyo.